M renmen Jaman anpil, franchman. M renmen l, m vle l, m wè yon bèl lavni ansanm avèk li. M wè Jaman tankou se byenfetè m sou tè sa a. Waw! On dirait Roméo et Juliette. Hein ou pa wè nòt m mete demwazèl la. Moun tout moun konnen. On mo ta pou moun ki nan nivo w. Ou fè m wont monchè. Mwen menm jis pa renmen l. M pa vrèman konnen rezon an, m pa vrèman konnen poukisa, men li jis pa vle Jess pou mwen. M respekte w anpil wi. Si l te respekte m li pa tap fè sa. Epi Gilou menm menm ale, ale. Jan wap pale a la ou genlè byen anvi al nan maryaj la. Sou pou m ale. Wal nan maryaj sa. Wè, tou rete kote w ye a. Ou mèt tou rete. Pa vin nan kay sa ankò non. Pa vire kay sa. Èske w tande sa m di w la? Epi fout ou deyò anndan kay la. Gate w bèl wi. Mèsi. Ou menm tou. Madam Poulard. Depi piti lavi m kondane. Paske mwen fèt ak tout maladi sa. Ki se yon maladi kè. M toujou malad nan kè. Kè m toujou ap bat fò.